Amis, frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. D'une façon spéciale, mwen salye nou trè fò maten nan non Jezi gen tout pouvwa. M di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou privilèj ke l fè nou kado maten, nou pa kouche sou kabann lopital. Se yon gras espesyal. Nou pa gen mo pou n di Bondye mèsi maten an paske li gran, li fidèl. Avan ke nou antre nan mesaj pawòl Bondye a, nou pral antre dan lapriyè. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche n, menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Nou rekonesan maten an paske w fè nou gras. Nou se pitit ou. Ou ban nou lavi ki p ap janm fini an. Pandan ke nou pral pale maten an, ou va itilize nou, va fè nou gras, afin ke nou va pale nan non w. Se lapriyè n adrese devan w, o non de Jezi. Amèn. Lik chapitre 12, le vèsè 4 jisko vèsè 7. Nou menm ki zanmi m, m ap di nou sa. Nou pa bezwen pè moun ki touye kò, men ki pa kapab fè anyen plis pase sa. M ap montre nou yon moun pou nou pè, se Bondye pou nou pè. Lè Bondye fin touye, li gen pouvwa pou l jete nan lanfè. Apre sa, wi, mwen di nou, se li menm pou nou pè. Èske ti zwazo pa vann senk pou 10 kòb? Men Bondye pa bliye yon sèl ladan yo. Menm cheve nan tèt nou, yo tout konte. Se sa k fè, nou pa bezwen pè menm, nou vo plis pase anpil ti zwazo. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Sijè mesaj mwen pou maten an, moun pou pè a, se Bondye. Moun pou pè maten an, se Bondye. Anpil dè fwa, gen kretyen, olye yo pè Bondye, yo pè pastè. Olye pou yo pè Bondye, yo pè dyak. Men maten an, moun k ap veye w la, se Bondye. Maten an, moun k ap gade sa w ap fè an kachèt la, se Bondye. Kamera syèl la, moun ki gen l lan, se Bondye. Sa vle di maten an, li enpòtan. Moun pou pè a, li rele Jezi de Nazarèt. E se moun sa ki gen pouvwa, non sèlman pou l tiye, se li ki gen pouvwa pou l leve ankò. Sa vle di, nou pa bezwen pè moun ki ka tiye kò a. Nou pa bezwen pè moun ki ka fè nou de bagay pou fè nou tris pou yon ti tan. Men moun ki gen tout pouvwa pou toutan, li rele Jezi de Nazarèt. Labib di nou pa bezwen pè moun ki touye kò a, men ki pa kapab fè anyen plis pase sa. M ap montre nou moun pou nou pè a, se Bondye pou nou pè. Lè Bondye fin touye, li gen pouvwa pou l jete nan lanfè. Apre sa, wi, mwen di nou se li pou nou pè. Maten an, se pa moun pou pè, se pa frè pou pè, se pa zanmi, paske yo pa ka fè anyen avèk kò a. Moun pou pè a, li rele Jezi de Nazarèt. Maten an, se pa paske m ap fè yon peche, epi m wè yon dyak m al kache. Se pa paske m ap fè yon peche, mwen wè yon sè legliz m al kache. Se pa paske m ap fè yon peche, mwen wè yon frè m al kache, men okontrè, prefere mwen pa pè dyak, mwen pè Bondye. Paske moun sa ke w wè a w ap kache pou li a, li p ap ka fè anyen pou ou o dènye jou. Moun sa w wè w ap kache pou li a, li p ap ka fè anyen pou ou lè jou de retribisyon an. Èske ti zwazo pa vann senk pou 10 kòb? Men Bondye pa bliye yon sèl ladan yo. Menm cheve nan tèt nou, yo konte pou Bondye. E se sa k fè, nou pa bezwen pè menm, nou vo plis pase anpil ti zwazo. Menm cheve nan tèt nou konte pou Bondye. Sa vle di maten an, fè efò pou n pè Bondye, pou n fè Bondye plezi, pou n fè Bondye plezi nan aksyon, nan konpòteman, nan tout sa ke n ap fè. Maten an li enpòtan, li nesesè pou m di w, moun pou pè a, li rele Jezi de Nazarèt. Que le Seigneur vous bénisse maten an. Ke Bondye fè w gras, afin ke ou va pase yon ekselant journée. Nan non Jezi gen tout pouvwa. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Fè nou gras, akonpaye nou pandan ke nou pral pale. Ke volonte w swa fèt nan lavi nou. Kache nou, kouvri nou, beni nou, fè nou gras, o non de Jezi. Amèn.